Misye! Sa fè? N ap kraze misye. Non, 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 non. Mesye, nèg yo fè m pase anlè, men. Fò m pridan nan lari a, men. Fò m pridan. Paske nèg yo ap mete yon move kontwòl sou mwen. E m pa gen entansyon kite mafya, men. M p ap kite. Fèt pou sa, m ap rete konsa, men. Ban m ale, men. Pa gen anyen pou m pè non baz. Lari ret lari. Oh, sa va Menji? Oh! Sa k ap di jwè? Gad kòmando! Pa ou menm non. Sa k ap fèt men? Mwen konnen. Ah, monchè, m gen lontan m pa wè w non men. Mwen te deyò men. Ah, monchè, m te deyò la, monchè, m fon antre paske yo. M gen de ti sè m la papa, yo nan kay pou kò yo men, ou konnen granmoun yo depi yo pati papa. Men sa ye, men fò met prensip. Yo, nan blòk la ou ye la papa? Yeah, m nan blòk la, yeah. Ou toujou ret menm kote a? Yeah, menm kote a. Ok, ok. Gad gwosè misye mesye. Yo, ou toujou frape nan gym nan men. Ah, mwen m pa frape ankò men. Nou pa gwo vant k ap fèt men. Yo, m gen de sè m la men nan blòk la la papa. Konnen m vini m pa ka kite yo nan kay pou kò yo, se sa k fè m vini la men. Pou m vin jere, pou m vin voye je sou yo, paske m konn blòk la la papa. Gon pakèt nèg papa, mwen m p ap nan rans avè yo non papa. Wè pou sè m yo, wè pou sè m yo papa. Yo, m kontan wè w men. Respè papa, n ap pale. Ok baz. Depi lè m fin wè James lan, li vrèman domine m wi. Mezanmi, m pa konprann mwen menm non. Fò m jere kò m. M pa konprann mwen. Fò m rive sou li paske m gen anpil bagay pou m di. Sou li paske m gen anpil bagay pou m di. Paske m pa ka kite bagay sa yo touye m konsa. Li domine m anpil. Bonswa. Bonswa. Bonswa bote, kòman w ye? Mwen anfòm. Oh, sa fè lontan m pa wè w wi. Bon, m pa sou kite peyi a. Non, men m ta di w kite zòn nan paske m pa janm wè w. Non, m pa kite zòn nan. Ou konnen m pa gen zanmi nan zòn nan, kidonk. Se pa sa ki bon m ap fè non, so. Ou konnen. Bon, m pa janm wè w. M la, m ap swiv ou. Bonswa, sa va? Kòman w ye sè? Mwen byen wi. Ah, m pa janm wè w non. M la wi. Ah, ok, m pa renmen jan w pa la. Kòman sa? Men m pa. Aprè m kwaze ansanm avè w pale m pa renmen jan w pa la. Men ki pwoblèm m pa genyen avè w non. Ah, ok. Kòm ou di pa genyen avè m. An konsa ye? Ah, kòman kisa m ye konsa? Ah bon, de tout fason m te sou wout mwen, ou pa bezwen deranje m. Ok? Ah, kòm nou te pou n se zanmi epi w pale Pito se ou menm m ap swiv. Non, bon. Yon bèl moun tankou w. Ou ta vle m pa swiv ou? Se vre? Wi. Kòm se devan m ap rive la ou ka ban m yon ti woule? Avèk anpil kè kontan. Ou dayè se yon bèl moun m pral met nan wout. Talè, sa w gen la Sara? Ah m pa gen anyen pitit ann ale. Ou pa gen anyen? M pa gen anyen ann ale. Bon je chèch. Oh pa di m sa. Ou konnen pou m di w m pa gen anyen. Ok vag vag vag. Cheri kòman ou ye? M anfòm baby e ou menm? Ah m pa byen. Sak pase baby? M pa byen ditou ditou. Pou jan ke relasyon mwen avè w ye, m pa konprann. Kòman se ou ki ta sipoze poze m kesyon sa yo? Ou aji tankou timoun piti. Ou pa santi gen de travay ou pa fè? Lè de moun renmen se pa konsa pou reyaji avè l. Men cheri ou pa janm ban m sa. Depi kilè m pale avè w? Se pa bon baby, depi kilè? Avanyè nou pale. Antanke de moun ki renmen, depi kilè m te renmen ansanm avè w Christo? Depi nan setyèm nou ansanm cheri. Epi, epi jounen jodi a se konsa ke mwen avè w vin ye? But e pa fòt mwen, mwen panse ou gen lòt gason ou jis pa ret sou mwen but. Lòt gason? M pa di ke m pap gen lòt gason non men se si m ta kite w anvan. Ah bon? Paske m pwomèt, m te pwomèt ou ke m pap janm kite w, m pap janm lage w nan wout. Men ou konnen ke m renmen w anpil, ou menm ou pa kwè sa. Se lè m ale w ap konnen ke m te renmen w tout bon. M pa kwè sa non, piske ou pa pwouve m sa. But m konn rele w, telefòn ou sone san repons, relasyon nou ap mal mache. Telefòn sone san repons, ou pa t konn ale lakay mwen lontan, kounye a la ou gen lòt fi ou pa ka al lakay mwen pa vre? Se pa sa chérie. Se sa li ye bebe. Ban m di w yon bagay Christo, ou konnen ke gen yon bagay ki di se lè moun nan pa la ou konn enpòtans li, ebyen lè m pa la w ap konn enpòtans mwen tande. Sa k fè w di sa? M pa di ke m ap kite w non. Byen pran sans sa m di w lan. Non, men si w di sa, se ke m gentan gen yon ide nan tèt mwen, m gentan. Ou aji tankou timoun piti, jan w ye a. Ah! Franchman, ou pa gen zanmi k pou ba w konsèy pa rapò de relasyon? Bonswa jenòm. Kòman w ye? M anfòm wi, m ka ede w? Wi, e se jis m ap pase la m wè w la epi m vini sou ou. Nan zòn nan w rete? Ah bon, wi. Epi m pa janm wè w. Bon w rete nan zòn nan la? M pa sòti fasil. Waw. Ou konnen m renmen stil ou wi. Mèsi. Sa p ap deranje w pou nou ta zanmi? Ban m di w yon bagay cheri. Èske w kwè w renmen m vre? Si m pa t renmen w m pa t ap janm vin kote w la. Non men cheri ou ka toujou vin kote m epi m renmen w. Christo kot kòb ou t ap ban mwen an? Kòb sa ap bloke. Cheri m poko jwenn kòb la. Li poko debloke? Dè ke m te jwenn li m t ap gentan rele w pou m ba ou l bebe. Ladwàn pa pral pran l? Pa pral pran l men jisteman èske se kòb la ki fè w ap ban m tout bèl pawòl sa yo tou? Men fò m met sa nan tèt mwen. Kòb la? Egzakteman. Ou pa pran m pou moun ditou. Kòman pou kòb la? Lontan lè m te konn pale avè w, m te konn mande w kòb, m te konn abitye mande w kòb. M pa di sa. Men fò w. Fò m achte rad, fò m penyen, fò m achte bagay byen mete sou mwen. Kilòt mwen chire. M pa gon kilòt ki tèm. Tout sa m gen bezwen yo fò m jwenn yo. Bon m konnen cheri, m konnen, m konnen ou sipoze gen tout bagay sa yo. An, se vre, m panse w pa t konnen. Si ke w te konnen, ke w ta fè tout sa k depan de ou pou w te ban mwen yo. Se pa mwen menm ki gen dwa ap mande w kòb. Se ou menm pou wè ke m gen bezwen kòb pou ban m kòb, cheri. Baby, m pa ka viv konsa. N ap jere sa, baby. Men ou menm tou, cheri, ou pa janm ban m anyen menm kòmsi ou chita w ap di m aprè maryaj. Ah, cheri, ou konnen nou gen pwojè pou n marye. Aprè maryaj, tout bagay ap oke. Lè sa w ap satisfè. M ap ba w bagay la. Enben oke, baby. Enben, sa n ap fè, cheri? Ou konnen fò n ale paske ou konnen gen de bagay fò m al regle. Paske m pa vrèman si ke yo di m Chechou ap gen pou l vini, men m tèlman anvi wè Chechou, fò m ale pou m ka tcheke pou m gade si l la. Zanmi w la? Wi, l ap vini. Ebyen n ale non. N ap deplase. Kiyès ki lakay ou la? Pa gen moun lakay ou? Ah, pa gen moun la. Ou konnen se sèl. Ah cheri, w al yon lòt fwa. Yon lòt fwa, cheri, ou pa janm ban mwen anyen, ou pa vle vre non. Parèt sou mwen? Non, ou pa bezwen pè. Ou ka zanmi m. Sa ap deranje w tou pou ta pataje enfòmasyon avè m. Se jis m anvi zanmi. M ta renmen gen yon zanmi yon bèl fi konsa. E vre. Ah bon. Wi ok, kòm m pa soti fasil lè m lakay mwen, m ka ba ou l. Pa gen pwoblèm. Oh, e pa ou de? Ou rekonèt non sa? Zanmi m. Kyèt. Sa w fè la menm? Sa m ap fè la se. M kanpe avèk yon moun. Ou resi gen yon moun ki pa konn non men ou fèzè. Gen moun k ap pran pawòl nan men w kanmenm. Jenòm, pale silteplè. Wi. Wi. Eskize m wi. Paske jan w t ap pale avèk jenòm nan la, fò m rele w pou m ba w kèk konsèy. Ou wè nan lavi, tout sa w ap fè, fè l byen, jis pou w pa tonbe nan lwa di karma. Paske tout sa w fè jodi, w ap wè l demen. Ah, ben ok, mèsi. Men sèlman, nèg Kafou la fò ba l konsèy la tou wi. Ebyen ok, mèsi. Ebyen ok. Dakò. Mèsi, madmwazèl. Dakò. M fatig mesye. Depi lè vwayaj sa. Vwayaj la te di. Blondine! Blo! Men mwen wi frè m. Oh sister, kòman w ye? Mwen trè byen. Ay! Fè ti chita la. Bon, depi m vini an sister so, m poko janm gen chans pou nou fè yon ti pale so, ou konnen depi paran yo pa la, se mwen menm ki pi gran, se mwen menm ki la pou voye je sou nou, ou wè sa m di w lan? So, paske Chechou gen pou l antre la, pa lontan la Chechou gen pou l antre. Chechou ap vini? Wi, l ap antre, li te rele m dènyèman, m di m ap vini, li di l ap vini tou paske l an vakans, li gen pou l antre la. Oh, m kontan sa. Trè byento la, Chechou ap la avè nou nan kay la, n ap an fanmi. Wi, m kontan. So, sista, m wè w kòmanse demwazèl. Se pa vre, frè m. M wè w kòmanse demwazèl e m konn nèg sa yo deyò a. M pa negosye sè m non. Ou wè sa m di w lan? Wi. Gon pakèt ti vakabon deyò a, depi yo wè timoun nan kòmanse yon fason, se vin koze. Mwen, m pa dakò sa sista. Ou wè sa m di w, lekòl ou ye, ou poko fin lekòl, ou wè sa m di w, kenbe tèt ou nan yon sans, pa kite nenpòt nèg ap vin. Ou wè sa m di w lan? Ok. Ou konn manman w, jan manman w te ye a, fò w pran pye manman w, ou wè sa m di w, ou konn mòde a. So, se moun serye, nou pa nan bagay vakabon ya. Tankou m wè kounye a medam yo gaye nan ti pwogram bagay, m tande Betty, bagay pisin, sista m pa renmen bagay sa yo pou ou menm, ti lekòl ou. Ya, se sa m konnen. So, m pral voye w al achte yon bagay pou mwen la, so, m ap vini, m pral fè yon deplase pito m al achte l pito, tande. M ap vini sista. Kenbe konsèy yo wi. Wi, m ap kenbe. Ok? Oh sista, m gon bagay m t ap bliye di w wi. Kisa w bliye di m? Si w wè m pa konte aswè a, pa kite pòt la ouvè non. Non. Bon, m di w mèt fèmen pòt la paske Chensou p ap vini jodi a. Ok? Kenbe konsèy yo wi. Ki bò w prale frè? Non, m ap rive deyò a la, ou konnen. M ka al yon kote a yon moun la sou. Epi w di w p ap vini? Non, m gen dwa pa vini. Bon, ou konnen a 100 pou san si m ap vini. Si m p ap vini tou, m ap rele w. M ap rele w. Nan telefòn pou m di w sa. Tande, fè manje w manje wi. Wi, m ap fè manje. Ok, pa bliye. M p ap kite pou ou non. Non, kite yon bagay pou mwen, sister. Kite pou mwen. Ebyen, si toutfwa ou pa vini, m ap manje. Kenbe konsèy yo wi. M ap kenbe yo. Kenbe konsèy yo. M ap fè tout sa w di. Paske m sot pase la, m sot gon pil blòdè m pa t wè, m gentan wè kòmando, m wè misye vin pi gwo nèg. Wi, kòmando. Pa konn si w te konn wè misye nan katye a. M konn wè li, men m pa konn pale ansanm avè l. Non. M pa dakò pale a nèg sa yo. Nèg sa yo, m pa fye yo. Non, non. Pou sè m pa negosye. M pa negosye menm menm pou sè m. Se vre. Wè sister, timoun serye, lekòl pa oblije. Pa nan bagay renmen. Dayè ou poko nan laj pou renmen. Non. Ah sister, ou poko ka nan renmen bagay timoun ye. Bon, m just yon nèg ap koze avè w. Pito w voye l kote m. Epi, m pa nan bagay nèg ap koze avè w. Paske m gade katye a la, yon pakèt ti vakabon, yon bagay nèg, nèg pantalon sou degre. Mwen m pa negosye bagay sa menm, m pa negosye bagay. Nèg yo vakabon vrèman. Ah, m wè telefòn nan ap sone, kòm m ap vini. Kòm m di w la, ou mèt pran apèl la wi. Dakò sista. Alo? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Glody, comment ça va? Anfòm wi, e ou menm? Upgrade. Upgrade? Oh, m t fin ba w nimewo m ou pa janm rele m. Sa k pase? Se pa fòt mwen. M te okipe nan kad travay mwen, se sa k fè m pa t rele w. Apre sa, tout bagay anfòm? Ou manje? Non, chita m chita wi. Pou kò m, ban m di w non. M te byen anvi pale ansanm avè w wi. Wi, ou konnen m t ap tann apèl ou. Sa deja se pa fòt mwen. M t ap rele w. Lè w te fin ban m nimewo w lan, m t ap rele w. Sa k fè m pa t rele w, m te jis ankonble nan yon afè travay, se sa k fè m pa t rele w. Ak kiyès? Pou kò m. Apre sa, kòman jounen w te ye? M ap tounen rele w paske m gen yon apèl sou liy nan, m ap tounen rele w. W ap rele m ankò? Ebyen dakò, m ap tann apèl ou. M tèlman anvi tande l non. Si m te gen minit m t ap rele l. Fò l di m kisa k te pase pou l liye m avè ti gason. Paske mwen, m pa kwè nèg sa ta pran m avè gou. Pou m pa ta renmen ansanm avè nèg sa, atè pou m ta woule. Ah bon? Tami? Oh, nèg la sot rele m la wi ti. Enhen! Kisa? Raple w ke m te di w ti gason sa pa sanble w. Oh, sa w di la baby? Sèl sa m ka di w ti gason sa pa sanble w paske m pa vle ti gason an pou ou ok. Ou konnen se lanmou. Ebyen dakò, m pap tèlman ret anpil non, m pa gen minit. Ebyen ok dakò cheri n ap pale. Kisa? M ta kite nèg sa pou Glo pran l? M pla menm pou nèg la ye. Te m ale. Byen fouke. Se vre. Bay pantalon menm nan apa. Solo, ou konnen gon ti bèl ti m te kwaze. Ti sexy an. Yeah, yeah. Maten m t ansanm avè l, ou konnen m pap li gen m rejwenn yon Men yo, pa fè bagay konsa men. Yo, ala, konsa non frè. Ay vi a gen wo l gen ba frè, sa m di w la menm. Gen wo l gen ba. Yeah, kon sa w rele kama frè. Sa w fè nan vi a, w ap wè l, sa m di w la, ou bay manti. Pa fè anyen nan vi a. So, yo vini m ap pase. Yo wè kama ap vini frè. Zanmi, tout sa w fè w wè l menm. Zanmi, wè prèch yo, m kite yo pase. Yo twòp pou mwen. Men sa k ap fèt anba. Pa pwoblèm, bouzé. Pa kontwòl ou menm non men. Solo, e ou m bay kontwòl. Mwen konnen, pafwa oblije rayi m. Sitou klima, Tanperati a vrèman cho, men, ou konprann? Fò m oblije kache menm, sa m di w la. Se sa, se sa. An palan de sa tou, papa, m sot pran yon ti nimewo ti fanm la tou, papa. Ah, ti fanm sou katye a, men. Ti monchè. Ah, monchè. Fè m wè tou. Sa ra, men.